Bonjour à toutes et à tous. Se toujou avèk anpil plezi e kè kontan pou mwen rantre lakay nou. Jodi a, fanatik mwen yo, mwen vin moutre nou youn nan fason nou kapab prepare yon bon e yon bèl poulè woti. Avan mwen kòmanse, mwen swete byenveni a nou tout ki nouvo sou chanèl la. Nan yon kòmantè, nou kapab di m depi ki peyi n ap swiv mwen, e konsa m ap kapab chwazi pou m salye nan lòt videyo m ap gen pou m pote semèn pwochèn nan, 2 premye moun ki kòmante videyo a avan. Guys, an nou kòmanse. La nou genyen poulè a, mwen gentan lave l. Byen asizone, bon sitwon, bon zoranj si. Rense nòmalman, sèlman mwen pa chode l. Nan kastwòl sa, mwen gen yon bouyon poulè, mwen te rezève espesyalman pou sa. Jan mwen te di l nan kòmansman, nou p ap chode l. Sèlman, n ap ajoute poulè a nan bouyon an. De bouyon an li gen sèl, asid, piman. N ap kite l tranpe ladan l pi piti 2 zè de tan. Mwen se konsa mwen prepare poulè woti. N ap mete l. Answit, n ap vini apre 30 minit, n ap chanje l fas. Deswit answit, n ap vini apre 30 minit, n ap chanje l fas. Epi, toujou rekouvri l. Kite l la anviwon 2 zè de tan. Men ni, apre 2 zè de tan pase ap tranpe, kounye a n ap vin retire l nan bouyon poulè a. La mwen itilize yon ti bokit pou m kapab mete vyann nan ladan l. Konsa, l a pral jete enpe nan bouyon poulè a. M kite l la pou kèlke minit. Mentenan, nou pral mete l nan pirèks. Sipoze aranje l konsa. Avèk yon fisèl, n ap pral mare pye yo. Kounye a la nou pral ajoute yon ti epis fèy sou li. Epis sa yo rele l oregano nan peyi kote m ap viv la. Pou Ayiti mwen pa konn kòman yo rele l. E si ou menm ou ta konnen ou kapab kite l pou mwen nan kòmantè. Sa ap fè m plezi. Lè nou fini, nou pral simen yon ti sèl fen sou li, men pa twòp. Aprè sa, nou pral mete l nan fou pou 1 è de tan e demi. E vwala mezanmi, koulè byen dore, chè byen tann, humm odè epis lan kap monte, oh lala ala bon hein, se koupe dwèt. Bon, kounya fanatik mwen yo jwèt pou nou. Ou menm ki bezwen reyisi yon bon poulè woti, ou kapab prepare l nan fason sa. Pa bliye lè w fin prepare l, nan yon kòmantè, di m kòman l soti, kòman w twouve poulè woti w la. Fanatik JC Cuisine et Pâtisserie yo, se te avèk anpil plezi pou m te avèk nou jodi a. Lanmou youn pou lòt, respè youn pou lòt. Mwen ban nou randevou pou yon pwochèn fwa. Tchaw tchaw, a la pwochèn.